Tchoubou! Dada, kòman w ye, w anfòm? Oh, nou pa gen papye, Dada, m salye w. Dada, w ap fè plas pou ti chanm nan, m ap kite l pou ou. Oli, w anfòm? Papi G, ou byen? Dodo, ou oke? Jimmy, m konnen w te pran 18 peyi, ou anfòm? Kalash! Tòk Chav, m salye w. Josma, ou oke? Stanley, èske ou anfòm? Nèg krèm, ou poze? Christine, ou byen? Lynn, ou anfòm? Bouske, ou nòmal? 7 sou 7. Dakò. Èske nou byen? TikTok avèk nou byen? M ap fè plas pou nou, wi. Wi, èske nou anfòm? Nou byen? Kòman nou ye la? Nou anfòm? 7 sou 7. M tande nou klè. M ap fè plas pou nou, wi. Gon kay la k make an fèmen, wi. Nou pa pou fèmen. Wi. Nou anfòm? Respè. Dou! Dada Doudou, ou anfòm? An pasan Dadou, m te wè w te meble kay la, wi, sa w fè? W ap vann yo? M gen plas pou nou. Ey, le, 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 sa k pral gen? Nou anfòm? Èske nou byen? Tout va bien, tout va bien lè w pa la. Ki non tiktokè m pa site la? Dibango! Bèl anfan! Èske nou byen? Uncle Kenji, ou anfòm? M salye nou sou trak la.